Sèl fason ou ka ede nou nan kominote a, abòne ansanm avèk chanèl la. Kite yon like pou nou, pataje videyo a. Ok, ou fin fè sa? Èske w abòne ansanm avèk chanèl la? Ou fin fè l? Ann ale! Salut tout moun! Gade video a jiska la fen pou n te ka jwenn plis detay nan feyton sa ki rele Destine. Depi ke se sou chanèl sa ke ou rive wap jwenn bon enfòmasyon. Sèl fason ou ka ede nou nan kominote a, kite yon like pou nou, pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou, pou te ka jwenn plis enfòmasyon de feyton sa ki rele Destine. Guys, Watson al kote Eneldo, lal di Eneldo li pa gen pwoblèm pou l kite kay la. Pase nou konnen avan, Eneldo te di ke Watson, si se avèk Vanessa ou ta vle fè vi w, si se avèk Vanessa ou ta vle pou w rete, ou mèt kite kay la al viv yon lòt kote. Ebyen Watson wè sa se twòp, li oblije dakò ansanm avèk sa Eneldo di a. Men Eneldo di sa, se poutèt li wè jan Vanessa te manke touye madanm li. Sa vle di l pa vle pou Vanessa al fè menm bagay sa, paske l konnen Vanessa, kisa l peze, l konnen sa Vanessa te fè, li pa t vle pou Vanessa ta al pran Eneldo pou l al fè sa l te pral fè pou madanm li, paske ou konnen ke Vanessa ta al chache rad Fedline pou l te ka pote bay Edline, pou Edline li menm te ka pote bay ougan. Eneldo pa vle pou Vanessa fè sa. Se poutèt sa Eneldo pale ansanm avèk Watson, li di ke si se avèk Vanessa ou pral rete, pito koupe relasyon sa, paske li pap renmen w. Ebyen, Watson al, Watson chache jwenn Eneldo, li di ke tout sa w te di m yo, m pap dakò ansanm avè w paske mwen renmen Vanessa. Sa vle di bagay yo melanje nan ti tèt feyton sa ki rele Destine. Guys, ou wè feyton sa, li gen anpil leson ladan. Li gen anpil bagay ki gen pou pase ladan. Men, si tout fwa ke nou fanatik Destine, nou renmen feyton sa, poukisa nou pa vle like, poukisa nou pa vle pataje, poukisa nou pa vle abòne? Konprann? So, fòk nou ankouraje moun yo tou, fòk nou fè sa. Ok? Bon, depi ke ou kwè nan Bondye, depi ou renmen Bondye anpil, m pap ba w manti guys, Bondye pap janm lage w nan wout. Bondye l ap la pou pwoteje w. E sa k fè tout sa Bondye fè pou ou, ou sipoze di l mèsi. Mèsi a sèlman, se li l ap tann nan men w. Se sa l ap tann nan men w. Dèfwa nou menm, Bondye konn fè yon pakèt bagay pou nou, san nou pa menm remèsye l. Pase menm si ke nou fè de peche, de bagay ki pa bon, men Bondye toujou la pou nou. Si Fedline pa t gen Bondye, jounen jodi a, pa t ap gen Fedline ankò. Pase Edline t ap jwenn rad Fedline, li t ap tou jwenn opòtinite pou l touye Fedline. Sa vle di, madan Eneldo, li kwè nan Bondye e l konn kisa Bondye fè pou li. E l toujou ap remèsye Bondye pou tout sa l fè pou li e pou tout sa l ap kontinye fè pou li. Se poutèt sa mwen toujou di nou kwè nan Bondye, paske Bondye vivan. Guys, nou konnen Edline ap pase yon move moman anba ougan. Depi lè Edline te di ke ougan ou se yon moun sal, m pap janm ka rete ansanm avè w. Ougan te oblije fache, li te oblije pase mouchwa l nan vizaj Edline, m pap ba w manti. Depi lè sa Edline se bwa kale lap pran nan men ougan. Se bwa kale ougan pase Edline. Sa vle di si se pat pitit ougan jis kounye Edline tap toujou pran bwa kale. Kounye a la map wè si ke map wè si Edline ap toujou al kay ougan sa. Pase ougan li menm li funny anpil, an menm tan l fòkè. Ougan ap di ke li kraze l kraze l nèt. Ougan pa respekte Edline. E pitit li a li menm, li santi l wont. Paske li wè ke se Edline k ap mache menm kote ansanm avè l pou l wè ki se papa l, ki se malfèktè ki ap kraze Edeline. Sa vle di pitit pitit fi ougan, li oblije wont pou sa l wè a. E si se pa t li menm, jis kounye Edeline t ap toujou anba bwa kale. Antouka guys, feyton sa ke n ap gade la, li se yon bèl feyton. Li gen anpil leson ladan. Se poutèt sa nou di w abòne, like, pataje, kòmante pou n te ka jwenn plis detay nan feyton sa ki rele Destine. Ou wè feyton sa ki rele Destine? Si Vanessa ke non, non banm poze sou bagay Vanessa. Vanessa nan bouch mwen twòp wi, m pa konn sak pase mwen Vanessa nan bouch mwen twòp. Ou wè feyton sa ki rele Destine? Yon feyton yon moun depi w te kòmanse gade l depi nan 1 pou w ap gade l nan epizòd sa w ap gade la, m pap ba w manti, ou merite anpil bagay. Respè, mèsi anpil. Yow, ou wè, yon moun k ap gade feyton sa depi nan 1 rive nan nimewo sa, moun sa merite yon kado. Moun sa merite yon kado. Paske w se fanatik Eneldo Film Production. Ou renmen staff la. E staff la toujou pote bon feyton pou ou. E nan feyton yo, w ap toujou jwenn bon leson ladan. Eneldo, misye, anpil respè pou frè Eneldo. Paske l panse pou fanatik li yo. E l kwè nan fanatik li yo. E fanatik Eneldo yo kwè nan li. Guys, depi se sou chanèl sa ke nou ye, n ap jwenn bon enfòmasyon. Se poutèt sa nou di w like, pataje, kòmante pou nou te ka jwenn plis detay nan feyton sa ki rele Destine. Se sa nou mande w sèlman. Ok, se sa nou mande w. Bon, an nou rive sou dosye Vanessa. Kòm mwen wè, Vanessa se nan bouch mwen l rete. E si tèlman Vanessa ap jere w game. Vanessa, li bò kote Edeline. Vanessa, li bò kote Fedline. Vanessa li menm, li bò kote Watson. Li bò kote lòt frè a. Bon, Vanessa, si Vanessa pa panse bagay yo, pa repanse bagay yo, bagay yo ap melanje nan men Vanessa. Paske Vanessa genlè renmen kòb anpil. Watson renmen ansanm avèk Vanessa, se akoz lajan sa Watson te bay Vanessa. Se la pou Watson wè ke fanm nan pa renmen l vre. E tout sa Eneldo ap di yo, se verite. Winnick fin bay fanm nan kòb la, epi fanm nan renmen w. Sa vle di fanm nan renmen w, li wè l mande w tout kòb sa w ba li, e l konnen li vin wè ke l ap jwenn plis kòb. Kounye a Watson di ke li renmen l. Li oblije dakò paske l konnen l pral jwenn plis kòb. Se sa k fè Vanessa renmen ansanm avèk Watson. Ebyen, Vanessa, si w pa panse bagay yo, si w pa, m ap di, si w pa repanse bagay yo, bagay yo ap melanje nan men w, Vanessa. Antouka, guys, nou p ap twò rete. Nou konn kijan bagay yo ye. Depi se sou chanèl sa ke nou ye, n ap jwenn bon enfòmasyon. Se poutèt sa nou di w abòne, like, pataje, kòmante pou n te ka jwenn plis detay nan feyton sa ki rele Destine. Konbyen moun k ap tann maryaj Fedline ansanm avèk Eneldo? Si w ap tann maryaj sa, di wi anba kòmantè a, m ap tann maryaj Eneldo ansanm avèk Fedline. Sa se yon bèl maryaj ki pral fèt e m p ap ba w manti, se 2 jèn ki pral marye e 2 moun santi bon, 2 moun eklere, konprann? So maryaj sa, m pa ka tann pou maryaj sa fèt. M pa ka tann pou maryaj sa fèt. E ougan ansanm avèk Edline e pou yo egri pou yo wè ke Fedline ansanm avèk Eneldo pral marye. E m ta swete yo pou yo vin nan maryaj la pou yo wè kijan tout bagay ap fèt pou yo egri. Pase Edline ansanm avèk ougan te bezwen detwi Fedline pou Edline li menm te ka jwenn opòtinite pou l renmen ansanm avèk Eneldo. Sa vle di nou konnen byen ke Edline li menm li renmen Eneldo pase nou konnen Eneldo ap jere bagay boutik la. Ebyen pou boutik sa Edline plis renmen Eneldo. Antouka guys, nou konn kijan bagay yo ye. E m ap redi nou sa, fòk nou like, fòk nou pataje, fòk nou kòmante pou n te ka jwenn plis detay nan feyton sa ki rele Destine. Nou pap twò rete, so nou pral ale, n ap jwenn nou nan yon lòt analiz, men sèlman fòk nou abòne. Fè sa pou mwen silvouplè, ok? Enjoy!